Bonjou, bonswa mes amours, bienvenue ankò nan fanmi an, welcome back sou chanèl la, map diw mèsi bokou pou ou menm ki abòne, ki pataje chanèl la, mèsi bokou, e ou menm kap gade videyo ki poko abòne, tanpri silvouplè mon amour chéri doudou, abòne e pataje chanèl la pou mwen silvouplè, e pa bliye lè w abòne pou aktive klòch notifikasyon an, se pou pa manke anyen, pou pa rate anyen, ok, so abòne guys, e pa bliye pou nou pataje, ban mwen thumbs up and everything y'all, ok mes amours, so videyo jodi a guys, gade tout videyo a pase mwen gen koze pou m al di nou, mwen gen koze, mwen gen koze pou nou pale, pran ti chèz ou, ok, rale ti chèz ba w, ok, and then si w gen yon, wait a minute. Si w gon ti wine ansanm avè w, oubyen ou gon ti diven, ok, menm yon soda si w genyen, just rale l, ok, so rale l, pase m gen pou m di w, mwen gen pou m di w, ok mes amours, so rete branche. Pou giveaway a mes amours chéri doudou m yo nap abòne Dubois Family nap follow Dubois Family Jama Collection sou IG and Facebook epi nap repost li apre sa nap tag Dubois Family and Jama Collection ok guys epi nap tag mwen ladan guys fèm rive 50 k pou ane a jan nou ke nou te fèm rive 10 k a ok mes amours. Ok ok mes amours so video a kisa li ye mwen jis m tou rete tou kanpe ok paske son video tou cho m jis rete tou kanpe m pa menm bezwen chita menm pou nou te ka fè kèk ti pale ok mes amours so pase pase nou mande m pote tou lè bagay. So, si nou mande m tou lè bagay, m oblije di, m oblije pote videyo sa pou nou. Ok, mes amours. So, yeah. Ou menm k ap gade videyo a, èske ou like deja? Ou like? Pa bliye lè w fin like, e menm pou pataje l. M konnen kè w sou biskèt la ap tann kisa, kisa Fafane ap vin di, kè w sou biskèt, w ap panse, w ap reflechi. Fafane vini avèk good news. Ok. Fafane vini avèk good news pou ou. Yes, pou ou. Fafane vini avèk good news. Good news lan pou mwen tou, epi li pou ou tou. Ok, li pou ou, li pou ou, li pou ou. Ok. So, yeah guys. Video a pap long, video a vrèman, vrèman kout. So, de kisa nou pral pale guys? Mwen pral pale guys de shaper mwen yo, de biznis mwen. E pa sèl de shaper yo sèlman, m pral pale de biznis lan, m pral pale de tout et de tout. Ok mes amours. So, yes. Anvan mwen kòmanse, anvan mwen kòmanse, ou menm ki Chili, ou menm ki Chili ou bezwen bèl rad, paske gen moun ki bezwen òdè men ki Chili, but shipping, ou still ka òdè nan menm, but shipping nan, pou shipping nan, shipping nan vrèman high. Si ok, ou vle yon shaper, ou vle yon shaper, ou ka still òdè l, ok, ni Sendomeng. Men fò nou genyen bon adrès nou avèk yon debit card, ok, mes amours. Bon adrès nou avèk yon debit card pou nou ka òdè sou sit la. Si ke ou pa antre bon adrès ou, ou pap ka fè òdè an. So, like, otomatikman, otomatikman, sit la ap reject li, l ap di w tèl bagay pa bon, tèl bagay pa bon. So, e pou gen, come on, come on. We're not gonna do this, okay? We're not gonna do this. We're not showing nothing, okay? We're not showing. Come on, stay right here. There we go. So, yeah, guys. Tankou, m ap di nou, guys, si nou Chili, nou Sendomeng, depi ke nou gen kat de kredi, nou gen yon debit card, nou ka order, epi nou gen full adrès nou, nou ka order, but shipping nan ap high, like, shipping nan ap chè, nou ka peye konbyen pou shipping, so ou still ka order, ok, mes amours. So, guys, yeah, men nouvo waist trainer nan, m sonje m te fè yon live deja, m te pale de waist trainer, but sa, li fèk vini, mwen gen lòt la, plis sa, li fèk vini, tou de, tou de, ban m mete, ban m foure sa anndan pou m montre nou. Tou de, tou de ka mete anba rad. Mete tou de, like, m konn fè jounen ansanm avè yo 8 èdtan. Epi mwen bwè yon galon dlo, epi mwen bwè, e pa chak jou mwen bwè te pou m degaje m, men mwen bwè te tou. Waist trainer sa, guys, se pa tout waist trainer. M p ap vin fè piblisite la pou m voye monte. But yes, se pa jis mwen voye monte, but se sa l ye vre, ok? Se sa l ye vre. E ou menm ki òdè deja nan men m, menm si e chepè, menm si e pa chepè, nenpòt sa l ye a, m ap mande w silvouplè, monte sou sit la, ban mwen yon review. Ok, sou sit la ban mwen yon review. Pa jis ekri m, pa ekri m. Ou ka ekri m sou telefòn, ok. Ou ka ekri m sou IG, bagay sa yo, but m ta renmen ke ou monte sou sit lan pou fè review a, pou di ou te òdè, ou renmen l, kòman li ye, kòman w santi w, bagay sa yo. M vle ou fè sou review a, silvouplè, mes amours, pou moun ki òdè nan men m yo. Ok, so yeah, jan ke m ap di nou an, mes amours, bann vant sa, bann vant sa, is fire! Is fire! M gen tou de bann vant sa yo. Is fire! Is fire! Mwen renmen tou de, but moun ki òdè nan men m deja ka di, but si w jisman pran bann vant lan, ou pran bann vant lan, ou mete l chak jou sou ou. Ou mete l chak jou, epi ou konn sa ke w ap manje, ou bwè yon galon dlo pa jou. Come on. Ou bwè yon galon dlo pa jou? Ou pa ka pa wè rezilta. Bann vant lan li ede w, li ede w pou valè ke w te konn manje, pou w pa manje menm valè ankò. Paske nenpòt kiyè ke w pran, ou jis kiyè manje ke w pran, vant ou gentan plen. Li moutre w ke vant ou gentan plen. But mwen renmen waist trainer sa, but sa li pa nan fouk. Li pran tout dèyè w, epi li kenbe tout fat la yo, li moute jis la. Nou ka wè soutyen, li moute jis byen wo. Tout anlè l monte, epi sa k bon nan li menm nan, li gen 3 bann. E pa yon sèl bann, e pa 2 bann, li gen 3 bann. Ok? Li gen 3. So guys, epi li gen 3 hook. Sa mwen mete la kounye a se medium mwen mete. Mwen te nan large. E toutan m ap di nou sa, mwen pa gen l pre la. Mwen te nan large. Kounye a mwen nan medium. Men lè m nan small la menm, se tèt chaje. Se tèt chaje l ap ye. So, li vini avèk 3, epi 3 hook. So, mwen nan premye a toujou, ok? Mwen nan premye a toujou, epi lè m santi li yon ti jan lach pou mwen, mwen santi ke vant lan ap desann, epi kounye a mwen pral travèse nan dezyèm hook la. Epi 3 bann li genyen an pou li sipòte w. Ou konn wè w konn ap mete waist trainer ki ap anmède w nan do, ke ou lè w chita ansanm avè l ou pa konfòtab, e pa waist trainer sa, ok? And then mwen gen logo m sou li ankò. Mwen gen logo m sou li. Sa se te premye non website la, Jama Fashion 11. But mwen gen new logo m sou li, Jama Collection. Ok? Waist Snatch by Jama Collection. E mwen gen logo m sou li ankò, mes amours. So, sit la, toutan mwen mete l, se www.jamacollection.com. www.jamacollection.com. E guys, pa bliye follow mwen tou sou Jama Collection sou Instagram and Dubois Family sou Instagram and Facebook and TikTok. Guys, mwen rive 1K deja nan TikTok, but mwen bezwen rive 1K nan Instagram, guys. Ok, mes amours. So, epi mwen gen bèl valiz, mwen te moutre nou tout sa ke mwen te gen deja yo. Mwen moutre waist trainer sa, se nouvo waist trainer ke mwen gen, guys. Pase pran pa w la si w poko pran, pase pran. Epi w ap di m mèsi apre. W ap di m mèsi apre. Li pa vini avèk zip, on sèl zip. Li pa vini ansanm avèk on sèl hook. Li pa vini avèk on sèl bann. Li vini ansanm avèk 3 hook, ok? Tank ou desann ou mete l nan lòt, ou desann ou mete l nan lòt pou l ka pi sere w, pou l ka pi sentre w, pou l ka pi kenbe w. Epi li vini avèk 3 bann. Men ni, li vini avèk 3 bann. Li vini avèk 3 bann, 3 bann, 3 bann. Men do a, guys, mwen renmen waist trainer a, mwen renmen l, mwen renmen l. Mwen, kounye a m ap mete sa, m ap mete sa anndan kay, m ap mete lòt la lè m ap soti. But m ka mete tou de lè m ap soti. Tankou si m mete yon mayo ki yon ti jan laj pou mwen, sa sou mwen, m mete l, m pa bezwen retire l. Men lòt la, li pi ale, pi smooth, pi swa, ou ka mete l anba wòb, epi li lift your butt, little bit, little butt, ok? So yeah, guys, mèsi pou sipò nou. Epi ankò, guys, sa ke m rete pou m di nou, m rete pou m di nou guys, pou nou menm sou YouTube la, pou nou menm sou YouTube la, discount pa nou apa. Ok? Discount nou apa. N ap jis mete, lè n ap check out, n ap jis mete YouTube 10 pou nou ka jwenn discount nou. Ok? YouTube 10. Epi l ap valab pou tout moun. Tout moun. Epi m ap mete l nan deskripsyon an tou. Epi m ap pase l nan screen nan tou, guys. Lè ke w a nenpòt sa ke w al achte sou sit la, nenpòt sa ke l ye, ou achte bann vant, ou pran yon bèl linèt, ou pran yon bèl valiz, ou pran yon sandal, ou pran yon wòb, nenpòt sa ke w pran sou sit la, w ap gen pousan off avèk YouTube 10. Ok? Nan checkout la, w ap wè l make discount, epi w ap antre discount ou an, epi pou l ka ba w pousan off la pou l retire sou lajan. Ok, mes amours, merci beaucoup guys pou sipò nou. Mèsi guys, mwen renmen nou. E pa bliye guys, pou nou kontinye abòne, pou nou kontinye pataje, pou nou pran 16K a, pou nou pran 20K a guys. Pa bliye goal nou se 50K, and then giveaway an guys, kòman ke l pral ye, pou nou follow m sou IG, follow m sou Facebook, e giveaway a fèt an desanm. Ok, mes amours, fè kè m kontan. M pa fè twò cho non, but fè kè m kontan. Ok, mes amours, 50K ane sa. Jan ke nou te fè l pou mwen pou 10K a, m ap rete byen poze. M konnen Bondye ka fè l, e m konnen nou ka fè l, m ap rete byen poze pou 50K sa, mes amours. Alright, mes amours, merci beaucoup pou sipò nou. Bondye beni nou. N ap wè nan lòt ti tèt video. Bye guys. Pa bliye branche channel. Wè channel, wè channel, wè channel, pa bliye pran.